dosye Ti Pyès nan lakou Lèzetazini. Nan moman n ap pale ansanm avè w la, e Lakou Siprèm ta sanble pran sa o serye, e Lakou Siprèm otorize administrasyon Trump lan koupe stati tanporè 350 mil migran ayisyen ak 600 siryen. Sa k pase nan desizyon sa, se paske majorite jij yo, yo siyen an favè desizyon sa, an favè Trump. Sa vle di, Trump li menm, genlè li pran yon vrè desizyon, li chèche jwenn antant ansanm avèk jij yo pou yo siyen an favè desizyon ke li pran an. Donk kounye a la sa k pral pase, e tout moun sa yo pral lage nan peyi a tankou ti kabrit ki nan savann, y ap lage ilegal nan peyi. Mwen menm, sa pou nou met nan tèt nou, toujou panse depi ou vin imigre nan yon peyi, toujou met nan tèt ou se imigre ou imigre, pa met nan tèt ou ou se pitit peyi a. Ou vin travay, travay, sa w vin fè a, regle sa w vin regle a. Egzakteman, pou w kapab wè tèt ou. Kisa sa, kisa l ye? Majorite imigran, majorite imigran ayisyen, lè yo nan peyi, lè yo, depi yo gen rezidans oubyen yo gen paspò oubyen yo legal nan peyi, yo toujou panse yo se pitit peyi a, pa met sa nan tèt ou. Se sèlman lakay ou, si w fè yon bagay, y ap ba w pèn, y ap mete w nan prizon, apre y ap lage w ankò, pa gen kote pou y al lage w. Men depi se nan yon lòt peyi ou te mèt te vin sitwayen nan peyi a, ou vin gen e rezidans ou vin gen paspò nan peyi a, a nenpòt moman, nenpòt sa w fè, yo ka pran desizyon kont ou, yo retire paspò a nan men w. Toujou met nan tèt ou, depi w fèt nan peyi, depi w pa fèt nan peyi a, ou pa gen nasyonalite peyi a, yo prete w li. Ebyen se sa pou nou konnen, lè nou vin imigre, toujou konnen se imigran nou ye, ret nan wòl nou, pa voye moute. Alò mwen menm se pa kontan m kontan kontre desizyon an, men toujou panse w pa t lakay ou, nenpòt sa k rive, fò w prè pou li. Èske nou konprann sa m di nou an? Alò, ou menm ki tonbe sou videyo a, abòne, pataje, kite yon kòmantè, di nou kisa w panse de desizyon an. Mwen menm sa fè m mal, e kou di pou nou, paske e lè nou konnen e kisa e dyaspora ki Lèzetazini reprezante pou moun k ap viv nan Ayiti, moun ki pi fèb yo, sa vle di anpil bagay. Antouka, se pa sa nou ta swete, men nou toujou fè pridan, sitou lè w ilegal nan yon peyi, ou te gen yon stati yo retire l. Donk nou konnen kòman bagay yo ye lòt bò a avèk Trump, nou fè pridan. Babay, m renmen nou tout. Si w pa abòne, si w wè w pa tande nou ankò se paske w pa abòne. Abòne, pataje, kite yon mo pou nou, m renmen nou tout. Ou menm k ap kondi pa bwè, ou menm k ap bwè pa kondi, m renmen nou tout.